Pito w pa prese, ou pote bon nouvèl. Jodi a mwen vin pote bon nouvèl pou moun TPS yo. Kòm nou gentan konnen deja, mwen se avoka Ruth Jean, avoka pa nou. E jodi a mwen vin pote bon nouvèl ankò pou moun TPS yo. Gen yon ka kote yon gwoup k ap goumen pou imigran te pote plent kont Leta, e ka sa vin gen yon antant. E antant lan se yon bon nouvèl pou moun TPS, pou yo ka rezide. Men se pa tout moun TPS k ap rezide. Ka afekte moun ki gen TPS kounya, ki te gen yon manda depòtasyon deja, epi moun nan vin vwayaje sou yon dokiman de vwayaj, epi moun sa gentan elijib pou fè sa k rele ajisteman de estati li, paske li gen yon aprouval, yon aprouval I-130, oubyen yon lòt aprouval, oubyen yon lòt bagay ki fè l elijib pou ajisteman. Nan dosye sa yo, sa Leta dakò pou yo fè kounya, yo dakò pou moun sa yo pou retire manda depòtasyon moun sa yo. Gen nan nou ki gentan konnen deja, ansyen administrasyon te bloke moun sa yo pou rezide. Men kounya pòt la vin ouvè e kounya se yon bon nouvèl pou moun sa yo. Men, pòt la p ap ouvè pou etènite. Gen yon tan ki limite. E fòk nou fè le pli vit ke posib pou nou retire manda depòtasyon yo, pou nou kapab fè ajisteman pou nou ka jwenn kat rezidans lan. Si nou gen kesyon sou sa, ou si w se yon moun ki ta renmen konsilte avèk nou sou dosye sa yo, pa ezite pou w rele nou nan 954 278 93 32, 954 278 93 32. Mèsi.